Paske machin nan se machin kanal. E sa yo vin goumen avèk chofè a pou ba yo machin. Li pa ka, ou pa ka vin goumen avèk pou ba yo machin. Ou pa ka vin goumen avèk. Bal, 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 bal k ap tire, anpil bal k ap tire. Anpil bal. Bsap gen machin yo. Komite kanal la gen machin yo. Chofè a sou machin nan, nèg yo boure sou li pou yo di l pou l ba yo machin. Telefòn nan, fò tire, Li di ke l pa gen otorite pou l bay machin nan. Paske se machin nan, machin komite kanal li ye, Bsap gen machin. Èske kanal ka pran machin Bsap? Lè donk chofè a, pou l bay machin nan, fò l jwenn otorizasyon ke yo bay, pi bay li. Ou konprann m di w la, paske se pou savann bagay la ye. Nèg yo plonje sou misye, yo bat nèg la, nèg la wè yo tonbe tire. Ou konprann m nan, pou machin nan. Ou konprann, machin komite kanal la ke yo mande l, yo mande l, misye di l p ap ba yo l, yo bat nèg la, lè vin ankò, ou wè yo tonbe tire, ala tire. Machin sa se machin pastè Muscadin te fè kado a? Egzakteman, wi, wi. Èske travay yo fini kanal la, yo mande pou yo rekipere machin nan? Non, machin pa gen anyen pou wè avèk BSAP. Machin pa gen anyen pou wè avèk BSAP, sa vle di ke machin BSAP pa gen anyen pou wè avèk komite a. Se ke anndan BSAP la, gon seri de grenn nèg ki mande pou yo arete yo, yo mande pou yo netwaye BSAP la, paske gen twòp grenn nèg ki pa bon anndan BSAP la, k ap fè pale BSAP mal. Kòman ou vle nan yon okazyon konsa pou vin fè dyèl pou machin ki pa pou ou? Non sèlman pou vin fè dyèl pou machin ki pou ou, epi pou nou tonbe tire. Èske l fè sans, mesye? Kòm y ap pale de 2 dokiman remèt yonn madam Widline remèt yonn, e ki konfli ki gen antre nou? Non, an jeneral, m pa konnen sa madam Widline remèt. Mwen se mwen ki prezidan kanal la. Se mwen ki prezidan kanal la, se nou menm ki chita nou remèt yon dokiman. Ade Widline depi an janvye, li fè abandon, li pa gen anyen pou wè avèk kanal, m pa konn sa l remèt. Li ka remèt peyi sa yon lèt damou. Men nou menm se nou ki remèt yon fwa ankò ke doleyans, yon fwa ankò ke. Men popilasyon plis ap. Gade m gade, one, li gen yonn, yon sanzave, m pa konnen kote li soti. Li gon zam, li pase akote m, mwen m pa ka di w ki nèg li ye. On nèg, on gwo bout nèg. Lè misye distans li gentan rive, pap, pap. Monchè m poko menm fèmen zye m. Se tande m tande misye rive bò machin nan, li plen machin nan katouch. Kòkòkòkòkò, li pete tout kawotchou. Men, yon dènye bagay ki pa t an ti ensiltan pou mwen, se menm derespektan paske mwen menm m pa t gen ajan BSAP ke m te bay lòd pou al fè derespektan sa. Paske ou pa gen dwa pou t al menm touche machin nan san ke nòmalman ou pa t gen, yo pa t remèt ou machin. Mwen, m ap gade sou rezo kote ke nan sans kote ke mwen wè ajan BSAP, 2 ajan BSAP ki rale yon kouto ki pike kawotchou sa yo. E 2 nèg sa yo aktyèlman la, mwen menm gen pou demen Dye vle pou m sanksyone nèg sa yo. Nèg sa yo sipoze gen bon sanksyon. Menm pou yo aprann respekte moun, pou yo mache selon prensip, selon lè nòm e lè prensip. Paske ou pa gen dwa pou ta bat bra l epi kouto nan kouto ba ou, nòmalman ou pral rive ou pral pike kawotchou machin. Sa e derespektan. Sa se menm derespektan, egal sa mwen menm m pap padone ajan sa. Bonjou zanmi. Maten an annou klarifye kèk tèm e aksyon ansanm epi deside ki non nou vle ba yo. Nou toujou gen yon konfizyon nan tèm bandi, brigan, brigandaj, oudimwens gang. Sitou ti mesye jounalis mwen yo, annou analize mo sa yo on ti kras pou nou ka klarifye yo epi pou nou kapab asanble yo avèk de aksyon ki sanble avèk yo. Yon bandi, oubyen yon brigan, se yon vòlè oswa yon moun ki fè pati yon gang, oudimwens li ka opere poukont li, epi ki tipikman opere nan yon zòn izole oswa san lalwa. Bandi a pwodui yon zam epi li mande lajan. Pa egzanp. Yon brigandaj, an fransè nou di un brigandage, se yon vòl ou piyaj komi avèk vyolans e a men ame pa de malfetè jeneralman an band. Yon gang, yon gwoup kriminèl òganize, pa egzanp yon gang vòlè labank, se yon kantite moun ki fòme yon gwoup epi nou rele l yon gang. Bagay ki pase antre BSAP Wanament. Sa mwen konprann, lè yon moun responsab yon enstriman konpayi, nenpòt pwoblèm ki pase enstriman sa a se sou kont moun ki te siyen pou pran kle enstriman an. Sitou lè se yon enstriman a motè. Si yo jwenn enstriman sa a te enplike nan nenpòt aksyon tankou vòl, oubyen yon vyòl, se sou kont moun ki te siyen pou pran kle konpayi a, amwens ke moun sa a yo te fòse l bay kle an pou lòt moun nan menm te kapab al komèt zak malonèt la. Si yo mande nèg ki te siyen pou pran kle an, se tout dwa nèg sa a, se tout devwa li pou li di non. Pa òd moral e legal, li p ap ka bay kle a. Kòm tout istwa gen de vèsyon, m ap fè rezèv. Men, mwen gen de kesyon. Jiska twa. Kounye a, si yon travayè sibi vyolans pa yon moun ki t ap eseye pran enstriman yon konpayi nan men l lan, travayè a defann enstriman konpayi a, men li sibi vyolans, èske se konpayi a ki oubyen travayè a ki ta dwe rele moun sa a lajistis? Dezyèm kesyon, si yon moun gen zam e otorite epi li fè vyolans sou yon travayè, èske tout moun nan konpayi a se ofansè e ofansè sa yo nou te ka rele yo gang? Oubyen èske konpayi ki fè vyolans lan ap konsidere grenn nèg sa a zam nan ke li aji vyolan o li aji an bandi o li fè sa nou te ka rele yon brigandaj? Twazyèm kesyon, si se vre nèg yo te mande prete enstriman an, èske yo ka prezante yon lèt ki te date anvan aksyon vyolans lan te pase a? Donk mèsi anpil, n a reponn anba pòs lan, a la pwochèn.